Ale. Sa k ap fèt menm, madanm? E pa m la m poze m. Kòman menaj la ye menm, pitit? Mwen pran istwa de nouvèl sa, pitit la. Sa k pase? Chita la, madanm, chita. Mèsi, cheri. Sa k regle menm, madanm? Pa m la m poze m. Konnen, n ap swiv. Pa gen lechwa, non. Ah, konnen, depi lontan w konn kiyès ki Chrismy an. M konn sa, cheri. Ay, pitit, ban m pale w de ti gason sa. Ou sonje lè w te di m fèt ou a? Pou m te vin nan fèt sa, pitit. Sa k pase? Nèg sa, mwen rele l, m ta pral achte bagay pou m penyen, rad pou m mete sou mwen. Ou konnen m pa ka vin nenpòt jan. Epi ou konnen fèt on queen ankò. Ou pa ka vin nenpòt jan. M konn sa, madanm. E m konnen w se on limena. Ah, ou te konn sa, pitit. Ou menm tou. Bon, gade kòman m wè w byen bèl. Ki bon sa, cheri? Ou konnen fòk ou rele sou kò a malgre jan peyi a ye, oblije. E sa ye, cheri. E sa ye mwen menm, tout moun toujou ap pale de mwen, m pa kyè. Y ap di, ok, tifi sa renmen lajan, sesi, mwen m pa kyè non. Nou pa ka viv san kòb non. Ki bò? Wow! M fatige menn. Fòk mwen prepare dosye sa wi, pou m ka remèt patwon an li. Shit, man. An m fon poze la non. Kèt man, jan ti bagay sa domine m anpil. Imajine w, w ap plede rele moun nan m pa ka jwenn li menm. Kèt, bagay mari sa ban anpil pwoblèm wi menn. Depi avan yè m santi m domine anpil wi menn. E m pa ta vle al lakay li sanzatann non. Pase moun nan te deja an kòlè. Bagay sa ou gen dwa rive lakay li la, l al fè w malè. M ta sipoze rele l avan m al lakay li. Wi sa pou m fè menn. Bon m eseye fè sa m wè non. Shit, bon m ap rele moun nan kounya m pa ka jwenn li. Bon m ba w pitit. Ah ah. Lè m rele nèg sa pou l ban m lajan pitit. Nèg la fè m konnen li poko gen lajan. E jou a rive sou mwen m pa gen sa pou m fè ankò. Ki bagay? Ah, pwoblèm. Bagay sa tèlman anpil e l domine m tou. Men, nèg, ah, m pa bezwen tande afè l menm ankò Kira. Si w panse w pral di m yon bagay de nèg sa, ah non, wè la, m p ap pran nan men w non. Gon mesye kòmsi ki t ap swiv nou, ki t ap gade sa k ap pase a. Lè m ap mande misye kòb la, kounye a twouve mesye a vin kote nou an, l ap mande nou sa nou genyen. Ah, misye pa vle di nou sa nou genyen. M pran men mesye a, m al pale ansanm avè l. M eksplike l tout bagay yo nèt. Kounye a mesye a prezans li. Li pran pakèt lajan, li ban mwen. Hey, kè m ouvè. Wap! Tèlman sezi. E men ou menm ki deja renmen lajan. Ah, m te bezwen lajan an tou. Epi pitit, m vin bliye afè fèt lan wi. A tout wè yo ban m lajan. Lajan twòp. Anben sa. Kiyès ki nan lari a la? Manmi e ou menm? Wi DS. Ebyen baryè a pa take non, ou mèt antre manmi. Ok. Sa fò m fin prepare pou m ka remèt li. Waw! Santi kò m fè m mal men. Maten m ap travay. E kounya m vin ankò pou m ap prepare bagay sa. Kilè l fè? Manmi m antre bonè wi. Men de tout fason, m pa ka ret kanpe non men. Fò m oblije al lakay li. Nenpòt jan l resevwa m, m ap reziye m. Se sa lavi. Apre sa, nèg la kòmsi li lonje bous lan ban mwen ak tout lajan yo. Tèt chaje. Epi m pran, m fin pran bous lan wi. Aprè m di a ou ka gen kèk bagay enpòtan ladan l, men bous lan m ap pran lajan. O o nèg tou pran, m tou pran men nèg, m vire m ale. M kite mawozo atè a. Sa vle di w kite DS atè a? O, pa kite. M kite l atè a, o baby vini. M pa wè l ale, m prale cheri bon mwen lajan. Ou pa t sipoze fè sa. Epi pitit, m tou vin damou nèg wi. Hey! M konnen w depi lontan kiyès ou ye. Ebyen cheri depi e lajan. Oh, Piga se ou menm ki fè mesye ap plede di mefye de fanm nan non. Non, m oblije. Ou pa ta di sa, ou kòmanse ap fè m nève. Pa fache, pa fache. Ou konnen baz. A ou konn m pa ka nève avè w. M konn sa. Ey pitit, men mwen, ban m sa, ban m sa w kite pou mwen an. Kisa, m pa t konnen si w t ap vini chouchou, ou konn papi pa la tou. Ah, men ou pa renmen mwen m pa pote anyen pou ou? Mika, anfòm cheri? Oh, nou rantre byen rapid wi. De twa ti lòt bagay achte nan mache a la. Ok, ok. Ou pa pote anyen mwen tou manmi? Se sa m konnen ou renmen pitit fi w ou pa t ap janm pote anyen pou mwen. Mwen m pa pitit ou tou? M ap achte pou ou. M toujou tande yo di pitit gason e pitit manman epi ou sòti e pou Mika w al achte sèlman manmi. Mwen konnen bagay tifi konn pi pa vre. Ey, m kwè sa pa baryè kay Maro a. Shit, tèlman m pa vin lakay li lontan menm. M bliye baryè a, m kwè e la. A, m pa kwè e la non menm. Shit, bon m eseye gade pi devan mwen. Sa vle di ou gentan fin manje tout lajan sa ou pa sonje m menm? E pa sonje m pa sonje non chè, ou konnen m te pèdi nimewo telefòn ou ankò. Epi fò m te achte ti rad la epi ou konnen m toujou chè cheri. Fò m ka achte bagay sa yo. Tèt chaje. M konn sa. Ah, depi lontan ou konn kiyès mwen ye. Wi, m konn, m konnen. Lè m pral nan fèt lekòl la ankò. E koze wi. M konn ap fè koze. Paske depi lontan m wè kiyès ou ye. Wi, men m ap chanje. Ok. Men ou byen, m byen kontan sa ou esplike m nan, men ban m ba w yon ti konsèy. Ok, paske Chris, ou se zanmi m depi lontan. Ou se kondisip mwen. M konsidere w tankou yon sè pou mwen. M konn sa cheri. Ok bebe m. Ou konnen li pa bon ditou sa w fè a? Tankou kisa m fè la? Afè w kite DS poutèt lajan w al pran yon lòt nèg. Men bebe, m bezwen lajan an, DS pa ka ban mwen l. Men cheri, sa k di w demen si Dye ve, Bondye p ap leve l? A li mèt leve l, dayè m gentan jwenn lajan cheri, kote m ye a m wè m ap jwenn lajan chak lè m bezwen. Pa bliye gen vagabon ki vin sou avèk yon pakèt lajan, epi sa yo bezwen kou yo fin jwenn li, yo ka menm ba w swa sida oubyen yo gwòs ou yo vire kite w konn sa. Ah manmi, menm si bay ti vivan pi ba pri vrèman, men pa kont, ou te ka achte menm 2 boksè pote mwen. Ou wè mwen menm lè m sot nan lari a, m pafwa m pote ti pòm pou ou lòt ti bagay ke w renmen. Ou wè sa m di w la? Alò se pa repwòch m ap fè w non manmi, paske se manmi m ou ye. M sipoze fè kè w kontan men kanmenm si w achte pou Mika, ou te ka achte yon bagay pote mwen tou manmi. M pa gen ase de lajan lòt semèn m ap achte pou ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm manmi. Evre cheri? Oh bon mwen sa w achte pou mwen an. Sa m konnen, menm si manman m pa pote pou mwen, ou menm w ap pote pou frè w. Oh, apa e rad? Oh! Waww! On bèl ti short wi. Sa k ladan l ankò? Oh! On kouplè? Ah! Mika, e sa m konnen, ou p ap pa achte pou frè w cheri. Bizou ankò, bizou. Waww! Kèt, m santi m nan gwo pwoblèm, m santi m mache twòp menn. E baryè yo k ap twouble m nan menn. On pakèt baryè nan zòn mwen. E baryè yo sanble menn. E nan liy yo m sonje Maro te rete menn. m pa ka jwenn baryè a fiks non man. Shit, m pa wè sa m ta fè la non man. Kwè nan baryè, e pa nan baryè sa man. M pa sonje baryè a te fèt konsa non. Kyèt, m pa ka jwenn baryè a vre non man. Solèy la cho, epi sa k ban m plis pwoblèm nan men. M ap rele l nan telefòn, m pa ka jwenn li menm. Shit. Men m vin lakay li kounya m pa sonje baryè. Kyèt, pwoblèm pi rèd wi men. Men nan ka sa a menm, pa gen lechwa non men. M oblije retounen lakay mwen paske m pa ka jwenn baryè a. M pa ka ret ap plede fè kòve nan zòn nan men. A baby sa pa nan plan nou, paske m wè ki moun ou ye. Ou prèske di m ou se Bondye ou son de kè. Ou konnen wi de mwa. Tèt chaje. Antouka, si m te ou menm m t ap fè anpil pridan. M ap eseye jere sa men m pa kapab. Ou konnen pezape m ap eseye pou m wè si m ka chanje sa. Bon e mwen menm ki rete selibatè a, m mouri? W ap fè ti granmoun. M mèt ret ti granmoun papa. Paske m pa vle pou m al pran echèk nan vi m demen pou m regrèt. Sa k te echèk la? Baby m, depi e lajan. Dayè, depi w gen lajan ou konn sa w ap fè ansanm avè l. Echèk la la tou, men depi w konn sa w ap fè a baby, w ap fin pran echèk la aprè sa w ap releve ankò. Ah bon, pandan se tan. Paske sa rive m. Ok, lajan sa yo pran, esplike m kè bagay ou fè avèk li. Kisa m fè avè l? Non, li gon lòt lajan l ap ban m, m ap jere sa. Men m pa fè anyen avè l, sèlman m achte rad, sa m te gen bezwen yo m achte yo sèlman. E sa m konnen, ti sè m pap pa achte bagay pote mwen. Mèsi anpil tande sista cheri. Ok, waw, li vrèman bèl wi. M achte pou ou pou mwen pran nan basket mwen konn mwen konn renmen jwe basket. Oh, wè, pou tèt ou menm, m ap fè 20 panye cheri. Dakò? Ebyen, m tou mete l anndan mwen. Mèsi anpil tou, manmi. Kounye a w pap fè jalou? Kòm e mwen k ba Mika kòb la pou l achte. Non, m pap fè jalou ankò. Alò, m panse se ou menm ki chwazi l pou Mika. Mwen tou bizou tou. Ou konnen fò m fè jalou, manmi. Paske mwen menm avèk Mika, nou toulède se pitit ou. Si w pot pou li, fò w pot pou mwen tou. Hein, Mika? Ou wè m gen rezon pou m fè jalou, cheri? Aprè sa, manmi, tout bagay oke? Aprè sa, Dèz, ou p ap panse ankò? Zanmi m, abòne avèk chanèl la e pa bliye peze bouton notifikasyon an pou kapab swiv rès mini seri sa. E si tout fwa pati sa rive sou ou, kite yon kòmantè, like e patajel avèk fanmi w, zanmi w yo. Let's go!